Alo. Kisa? Sa w di m la? Sa w di a se vre nèg? Ah, anben nou menm an Ayiti a nou bon wi nèg. Enhen, ah, mesye nou t ap goumen pou nou pran pisans lan, nou pran pisans lan vre. Anben n ap ale menn, n ap ale. N ap ale monchè, n ap ale, n ap ale, n ap ale. Hey! Ah! Ah! Nou bon vre? Papa! Papa! Wi, sa k pase? Sa k pase? W ap rele m pa konprann yon bagay. Sa k pase? Di m sa w genyen non. Yo te di Ayiti t ap grand pwisans an 2021. Ah! Rèv la, rèv la genlè reyalize. Ayiti pran grand pwisans lan nan men Etazini wi. Hey! Kote w jwenn pawòl sa w ap di la? Kote w jwenn pawòl sa w ap di la? Afè de Ayiti pran grand pwisans nan men Etazini. Kote w jwenn fòm pawòl sa? Sa vle di, Ayiti kidnape Etazini, papa. Ah, bon. Ayiti kidnape 17 17, e, kòman ou di bagay la ankò? Ha? 17 misyonè ameriken, papa. 17 misyonè ameriken. Ameriken se padon y ap mande la pou Ayisyen pa touye yo. E Ayisyen di konsa, moun nèg sa yo ka nan cho yo ka tou touye yo, pou yo pran grand pwisans la, papa. Demaskola, ti kaka krab, se vant ou k twò plen, ap vin pale bagay de Ayiti wò la. Lè m fout kòmanse pran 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 ak kalòt la, ap vin pale de Ayiti. Ap vin di yon bagay, yon bon bagay y ap fè, yo kidnape 17, 17 misyonè ameriken. Bagay, se chimè w ap aprann, ti vòlè. Lè m pa kòmanse fout pran ak kalòt. No, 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 no.